janm gen chans pou m jwenn yon nèg renmen m. Oh! Toutan mwen t nan lari a m ap brase, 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 mwen menm. Oh! Pou m fè tout vi m selibatè, selibatè pou m pa gen yon bon moun nan vi m ki konprann mwen pou ban m love toutan. Oh! Kòman ye tout manzè mwen pitit? Mwen byen, mwen la manmi, m poze. Sa k fèt pitit? Ou konnen m pa tèlman alèz. Kòman bagay yo ye? M pa bon menm pitit. Ah, ou pa bon menm. Mwen lakay mwen, Bondye te di m bon. E vre? Bondye te di m bon. Mwen tèlman bezwen nèg. Pa gen nèg non. Tout sa m jwenn kòmsi yo ale. Pwoblèm ki remèt ou pa ka al fè kò anba nenpòt moun, men moun pa w la Bondye ba ou. Ou wè jodi a la, fò m fè tout sakrifis pou m gon nèg. Ya. M konnen lè Bondye ap ba ou l, l ap ba ou l. Vi, fò m fè tout sakrifis pou m gon nèg. Ya manmi, ou mèt ale manmi. Ke m espere pou li menm l ap Manmi, ou mèt ale, n ap pale. Wi. Tout moun gon moun nan vi yo kòmsi k ap okipe yo, ba yo tout sa sa yo gen bezwen. Gade manzè menm, manzè byen fre, bout tenis li nan pye l menn. Non, men ann ale, papa. Ann ale. Men, talè granmoun, ou menm ou sa nou pa konprann. Kote w pral, kote w pral lajan nan men? On kola reya, li pral gade si m jwenn lòt bò a. Wap konnen m pa pran kola men, si w ap ban m on kòb, si w ap ban m on kòb vini. Ebyen, ann ale, nenpòt sa w ap jwenn la, l ap bon pou nou. Sa vye granmoun sa yo menm? Kisa l ye la? Tankou la, ou menm, paske w gen bab long nan ou, ou genlè panse ou pi fò pase m. E pa gen bab long, ou pa ka di w pral ban m kola, ou pa konnen m pa pran kola menm. Fò tande m pi gran pase w. Mache. On don nèg, se ti frè m ou ye ata, ata ye la, ou gentan ap monte, monte gangann ou sou mwen. Ou tande sa m di w la? A mache granmoun. M pa gen kondisyon gwòg avè w paske m pa nan bwè kleren. W ap bwè kola w la poko. Se kola m di w wi. Gade de nèg k ap vin la. Si m bezwen yon nèg la menm m ap fè tout vi m selibatè jodi a. Fò m tou rete selibatè. M ap tou mare bouch mwen. JPP, jan l tonbe l tonbe. Oh! Ah, Malis la fè m pran twòp tan menn. Ah! Men sa mwen menm m ap di w la. Pa granmoun. Konpè. Kanpe la. Rete. Kisa l ye? Kisa l ye la? Kisa l ye la? Kanpe la ou menm. Pale non. Sa l ye la? Ou wè jodi a men. Kisa l ye? M bezwen nèg. M pa m ap fè tout vi m selibatè jodi a m pa nan afè selibatè. Sa l ye? Kotize. Mwen menm. Kotize m. Mwen menm. Wè se pa sa m ap fann tèt ou la. M pa konnen, m pa konprann kijan w di m kotize a, kijan? Kotize m, koze pou koze avè m. Ah, se pa sa, ou te gentan di m sa m t ap gentan koze avè w cheri. Koze m, koze. Mwen menm cheri, tande mwen menm cheri. Avanse, avanse. Genlè pito kite m ale pito. Avanse! Kite m ale pito. Avanse, avanse. Kisa l ye? Gèt menn, gèt kouman misye rebèl menn. Fann tèt ou lòt bò a, kotize m granmoun, kotize m. Wi, tande sa m ap di w la. Se sèl nèg ki gen patat. Gade, wè jaden an, li gen anpil bannann ladan. Mwen gen de bèf. Epitou, gade, mwen gen kabrit la, m te mare yo pi ba nan mòn nan. Ou tande sa m ap di w la? Se konsa, m gen kabrit, m gen bèf. Kisa l ye cheri? Se pa sa w t ap di m? Kisa w t ap di m cheri? Pale avè m. Se menm di kisa m gen yo. Mwen jodi a la m bezwen fè yon bèl pliman. Kisa? Wi, m bezwen koupe la. Koupe m bezwen koupe. Ann ale. Ah, se koupe? Wi. M, m, m se sèl nèg ki marye a madanm mwen, m pa ka koupe non. M pa ka twonpe madanm mwen. Ou ba l nan djòl ou? Se. Sa misye. Ba, ou wè anvan la, epi anvan w la fè bagay la la, epi pou fè ti bèf. Kisa? Ou fè m dous anvan. Nan kisa? M gon bèf wi, bèf la mare pye mòn nan. Non, w ap tete m anba. Konsa? Wi. Ou fè m vini anvan, epi pou mwen menm pou m ka byen enjoy. Kijan, tankou tete manmèl? W ap fè ti bèf pou mwen, mwen fè. Bèf la anwo mòn nan wi. M pa ka pran souf non. M pa ka pran souf. Mesye, gade yon granmoun. Konn souse byen wi men. Kèt mesye. E pa bagay tout jenn gason ka fè non men. Kèt. Granmoun nan tèlman fè m gentan sal kò m la men. M fini wi. M fini wi nan souse a. Ou poko fini souse toujou. M tèlman fè ti bèf la bon men. Wè! Wè! M fini bò sa wi. Si se jenn gason m pa kwè l ta jan w fè ti bèf sa pou mwen an, se yon jenn gason pa tap ka fè l konsa. Kote lang mwen? Pase l bò kote la menn. Konsa? Ah, nan lòt bò a menn. Mwen rete nan sèl bò. Ou nou mete zam nan tèt ou. Makomè! Makomè! Se byen wi menn. Kisa ye? Oh! Wè granmoun, m tou ba w respè menn. Wè se yon ti jèn gason m te kenbe la baz. Li pa t ap ka souse jan w souse pou mwen la, li pa t ap ka souse pou mwen konsa. Genlè e fo dan yo ki fè w souse byen konsa granmoun. Ou fè m ap krache kounya. Kounya ou fè m ap krache. Sa w vle di la? A granmoun pa fè m makak la tande. Wè pandan w sot ban m bon sèvis la baz, se konsa m ka tou fann tèt ou yon fwa.